Dosye de Arnel Joseph. Arnel Joseph se yon endividi ki yo prezante kòm youn nan pi gwo kayid ke peyi a genyen. Yo prezante misye kòm youn nan bandi ki pi pwisan ke peyi Dayiti gen ladan l. E m pral ban nou dè enfòmasyon, nou pral rann nou kont ke Arnel Joseph kite pwisan dèyè. Gen de bagay sa m pral di yo pral aprann nou. 1, li pral montre nou kijan Arnel Joseph se t on nèg ki ekstrèmman pwisan. Men dezyèmman, misye pral vrèman montre nou kijan Ayiti s on paswa. Ayiti s on paswa a tou lè nivo e nou pral rann nou kont an twazyèm lye ke peyi sa a nou gen anpil, anpil vakabon ki dirije nou. Nou tout konnen Arnel Joseph, depi lè misye ap opere o nivo de Vilaj de Dye, genyen anpil zak ke ekip misye a revandike. Gen anpil aksyon ke gwoup Arnel Joseph lan, yo admèt ke se yo menm ki enplike ladan yo. Yo fè anpil kidnaping, yo detounen anpil machin, yo detounen anpil konntenè, yo vòlè anpil bagay moun, yo fè anpil, anpil dezòd e yo rantre anpil, anpil lajan. Jiskaske, nan kad yon operasyon ki te fèt o nivo de Vilaj de Dye, Arnel refijye l nan Pòs Pyero, nan Latibonit. Jiskaske, nan zòn kote Arnel vin gen kontwòl li a, misye deside l ap kite zòn nan paske li te blese nan pye, e misye rann li o nivo di sid, misye ale nan lopital Bonnfen, Okay. E se lè l rive nan Bonnfen, yo jis mennen yon operasyon e yo arete Arnel Joseph. Dosye Arnel Joseph la, enstriksyon sou dosye a, li ap fèt depi jen 2020. Depi jen 2020, dosye sa a, yo konfye l a yon jij denstriksyon. Mentnan, gon ansanm de eleman, gon ansanm de rezon ki fè ke dosye a pa t janm avanse. E youn ladan yo, se paske kanmenm, yon dosye osi sansib, sa te oblije jij lan egzije de CSPJ mwayen lojistik pou pèmèt ke jij la santi li relativman an sekirite pou l kapab mennen dosye a. Paske lè w pral tande yon nèg tankou Arnel Joseph, aksyon ke misye ap fè yo, li p ap fè yo pou kont li. Se pa li menm k ap fè yo, kòmsi m ta di w li leve yon bon maten l fè yo. Non sèlman li gen twoup, men dezyèmman li gen konplis. E l gen konplis nan pi wo nivo anndan sosyete a. De jen a oktòb, pa gen anyen veritableman ki te evolye nan dosye a, paske CSPJ te eksplike ke, bon, li pa gen mwayen pou ke l ta asiste jij enstriksyon an nan ba li, pa egzanp, mwayen lojistik ke yo mande a. Men, èske se paske CSPJ minimize, m ta ka di w, ankèt sa a, paske jij enstriksyon an, pa bliye, se pa prèv non l ap chèche sou yon ansanm de bagay. Jij enstriksyon an la pou l chèche endis. Tande byen, jij enstriksyon an e pa prèv non l ap chèche. Jij enstriksyon an ap chèche endis. E se an fonksyon de endis yo kounye a l di oke dakò, oke dakò. Pwosè a pral louvri, kounye a aprè sa, y a deside jwenn prèv, etsetera. Sa ki vin rive? Apati de oktòb kounye a, jij enstriksyon an kòmanse tande moun. Men, li poko tande Arnel Joseph alepòk. Rezon an trè senp, paske gen de ankèt w ap mennen, ou oblije pase pa anba, kòmsi pran, pa egzanp, yo tande nimewo 3 gang nan, yo tande nimewo 2 gang nan, yo tande yon seri de lòt moun, pa egzanp, ki te nan anviwònman Anèl, etsetera. Jiskaske le 25 janvye, jij enstriksyon an tande Anèl Joseph, trè sètènman. Kite m di nou ke Anèl Joseph, misye vrèman deside kolabore avèk lajistis nan ka sa. Men, se pour le malheur de ses complices. Paske Anèl estime ke li se yon viktim de la sosyete. Èske gen de bagay ki motive l ki fè ke l deside di bon, li menm li pa gen pwoblèm, li pa gen anyen l ap kache, li menm l ap pataje sa ke li genyen? Enben li menm, l ap pataje enfòmasyon. Anèl Joseph, misye se la preuve par quatre que Haïti n'existe pas. Wè e kamarad la te di Ayiti pa egziste, e premye minis lan. Misye montre nou ke, misye montre nou ke vrèman Ayiti a se pa yon bagay ki egziste. M ap ban nou kèk eleman n ap konprann. Anèl Joseph rele Arnel Joseph, pa vre? Misye rele Arnel Joseph. Pandan w wè tout moun ap di Anèl fè sesi, Anèl fè sela, etsetera, Anèl gen kontak avèk anpil, anpil moun anndan peyi a. Anèl gen kontak avèk moun ki nan pouvwa. Anèl gen kontak avèk moun ki nan opozisyon. Anèl Joseph gen bon rapò ke l devlope avèk moun ki se senatè de la Repiblik pwòch pouvwa, e l gen bon rapò ke l devlope avèk senatè de la Repiblik ki nan opozisyon avèk pouvwa. Anèl Joseph montre ke sistèm sa a li gen kontwòl li. Lè m ap gade, pa egzanp, wotè Anèl, Anèl se yon de peti tay, etsetera. Epi, w ap gade ki kalite kapasite misye genyen, mizanplas li fè, jan ke misye te genyen yon ansanm de pwoteksyon. Dosye de Arnel Joseph. Arnel Joseph se yon endividi ki yo prezante kòm youn nan pi gwo kayid ke peyi a genyen. Yo prezante misye kòm youn nan bandi ki pi pwisan ke peyi Dayiti gen ladan l. E m pral ban nou dè enfòmasyon, nou pral rann nou kont ke Arnel Joseph kite pwisan dèyè. Gen de bagay sa m pral di yo pral aprann nou. 1, li pral montre nou kijan Arnel Joseph se t on nèg ki ekstrèmman pwisan. Men dezyèmman, misye pral vrèman montre nou kijan Ayiti s on paswa. Ayiti s on paswa a tou lè nivo, e nou pral rann nou kont an twazyèm lye ke peyi sa a nou gen anpil, anpil vakabon ki dirije nou. Nou tout konnen Arnel Joseph, depi lè misye ap opere o nivo de Vilaj de Dye, genyen anpil zak ke ekip misye a revandike. Gen anpil aksyon ke gwoup Arnel Joseph lan, yo admèt ke se yo menm ki enplike ladan yo. Yo fè anpil kidnaping, yo detounen anpil machin, yo detounen anpil konntenè, yo vòlè anpil bagay moun, yo fè anpil, anpil dezòd e yo rantre anpil, anpil lajan. Jiskaske, nan kad yon operasyon ki te fèt o nivo de Vilaj de Dye, Anèl refijye l nan Pòs Pyero, nan Latibonit. Jiskaske, nan zòn kote Anèl vin gen kontwòl li a, misye deside l ap kite zòn nan, paske li te blese nan pye, e misye rann li o nivo di sid, misye ale nan lopital Bonnfen, Okay, e se lè l rive nan Bonnfen, yo jis mennen yon operasyon e yo arete Anel Joseph. Dosye Anel Joseph la, enstriksyon sou dosye a, li ap fèt depi jen 2020. Depi jen 2020, dosye sa a, yo konfye l a yon jij denstriksyon. Mentnan, gon ansanm de eleman, gon ansanm de rezon ki fè ke dosye a pa t janm avanse. E youn ladan yo, se paske kanmenm, yon dosye osi sansib, sa te oblije jij lan egzije de CSPJ mwayen lojistik pou pèmèt ke jij la santi li relativman an sekirite pou l kapab mennen dosye a. Paske lè w pral tande yon nèg tankou Anel Joseph, aksyon ke misye ap fè yo, li p ap fè yo pou kont li. Se pa li menm k ap fè yo, kòmsi m ta di w li leve yon bon maten l fè yo. Non sèlman li gen twoup, men dezyèmman li gen konplis. E l gen konplis nan pi wo nivo anndan sosyete a. De jen a oktòb, pa gen anyen veritableman ki te evolye nan dosye a, paske CSPJ te eksplike ke, bon, li pa gen mwayen pou ke l ta asiste jij enstriksyon an nan ba li, pa egzanp, mwayen lojistik ke yo mande a. Men, èske se paske CSPJ minimize, m ta ka di w, ankèt sa a, paske jij enstriksyon an, pa bliye, se pa prèv non l ap chèche sou yon ansanm de bagay. Jij enstriksyon an la pou l chèche endis. Tande byen, jij enstriksyon an e pa prèv non l ap chèche. Jij enstriksyon an ap chèche endis. E se an fonksyon de endis yo kounye a l di oke dakò, oke dakò. Pwosè a pral louvri, kounye a apre sa, y a deside jwenn prèv, etsetera. Sa ki vin rive? Apati de oktòb kounye a, jij enstriksyon an kòmanse tande moun. Men, li poko tande Anel Joseph alepòk. Rezon an trè senp, paske gen de ankèt w ap mennen, ou oblije pase pa anba, kòmsi pran, pa egzanp, yo tande nimewo 3 gang nan, yo tande nimewo 2 gang nan, yo tande yon seri de lòt moun, pa egzanp, ki te nan anviwònman Anel, etsetera. Jiskaske le 25 janvye, jij enstriksyon an tande Anel Joseph, trè sètènman. Kite m di nou ke Anel Joseph, misye vrèman deside kolabore avèk lajistis nan ka sa. Men, se pour le malheur de ses complices. Paske Anel estime ke li se yon viktim de la sosyete. Èske gen de bagay ki motive l, ki fè ke l deside di, bon, li menm li pa gen pwoblèm, li pa gen anyen l ap kache, li menm l ap pataje sa ke li genyen? Enben, li menm, l ap pataje enfòmasyon. Anel Joseph, misye se la preuve par quatre que Haïti n'existe pas. Wè, e kamarad la te di Ayiti pa egziste, e premye minis lan. Misye montre nou ke, misye montre nou ke vrèman Ayiti a, se pa yon bagay ki egziste. M ap ban nou kèk eleman n ap konprann. Anel Joseph rele Arnel Joseph, pa vre? Misye rele Arnel Joseph. Pandan w wè tout moun ap di Anel fè sesi, Anel fè sela, etsetera, Anel gen kontak avèk anpil, anpil moun anndan peyi a. Anel gen kontak avèk moun ki nan pouvwa. Anel gen kontak avèk moun ki nan opozisyon. Anel Joseph gen bon rapò ke l devlope avèk moun ki se senatè de la Repiblik pwòch pouvwa, e l gen bon rapò ke l devlope avèk senatè de la Repiblik ki nan opozisyon avèk pouvwa. Anel Joseph montre ke sistèm sa a li gen kontwòl li. Lè m ap gade, pa egzanp, wotè Anèl, Anèl se yon de petite taille, etsetera. Epi, w ap gade ki kalite kapasite misye genyen, mizanplas li fè, jan ke misye te genyen yon ansanm de pwoteksyon. Dosye de Arnel Joseph. Arnel Joseph se yon endividi ki yo prezante kòm youn nan pi gwo kayid ke peyi a genyen. Yo prezante misye kòm youn nan bandi ki pi pwisan ke peyi Dayiti gen ladan l. E m pral ban nou dè enfòmasyon, nou pral rann nou kont ke Arnel Joseph kite pwisan dèyè. Gen de bagay sa m pral di yo pral aprann nou. 1, li pral montre nou kijan Arnel Joseph se t on nèg ki ekstrèmman pwisan. Men dezyèmman, misye pral vrèman montre nou kijan Ayiti se yon paswa. Ayiti se yon paswa a tou lè nivo e nou pral rann nou kont an twazyèm lye ke peyi sa a nou gen anpil, anpil vakabon ki dirije nou. Nou tout konnen Arnel Joseph, depi lè misye ap opere o nivo de Vilaj de Dye, genyen anpil zak ke ekip misye a revandike. Gen anpil aksyon ke gwoup Arnel Joseph lan, yo admèt ke se yo menm ki enplike ladan yo. Yo fè anpil kidnaping, yo detounen anpil machin, yo detounen anpil konntenè, yo vòlè anpil bagay moun, yo fè anpil, anpil dezòd e yo rantre anpil, anpil lajan. Jiskaske, nan kad yon operasyon ki te fèt o nivo de Vilaj de Dye, Arnel refijye l nan pòs Pyero, nan Latibonit. Jiskaske, nan zòn kote Arnel vin gen kontwòl li a, misye deside l ap kite zòn nan paske li te blese nan pye, e misye rann li o nivo di sid, misye ale nan lopital Bonnfen, Okay, e se lè l rive nan Bonnfen, yo jis mennen yon operasyon e yo arete Arnel Joseph. Dosye Arnel Joseph la, enstriksyon sou dosye a, li ap fèt depi jen 2020. Depi jen 2020, dosye sa a, yo konfye l a yon jij denstriksyon. Mentnan, gen yon ansanm de eleman, gen yon ansanm de rezon ki fè ke dosye a pa t janm avanse. E youn ladan yo, se paske kanmenm, yon dosye osi sansib, sa te oblije jij lan egzije de CSPJ mwayen lojistik pou pèmèt ke jij la santi li relativman an sekirite pou l kapab mennen dosye a. Paske lè w pral tande yon nèg tankou Arnel Joseph, aksyon ke misye ap fè yo, li p ap fè yo pou kont li. Se pa li menm k ap fè yo kòmsi m ta di w li leve yon bon maten l fè yo. Non sèlman li gen twoup, men dezyèmman li gen konplis. E l gen konplis nan pi wo nivo anndan sosyete a. De jen a oktòb, pa gen anyen veritableman ki te evolye nan dosye a, paske CSPJ te eksplike ke, bon, li pa gen mwayen pou ke l ta asiste jij enstriksyon an nan ba li, pa egzanp, mwayen lojistik ke yo mande a. Men, èske se paske CSPJ minimize, m ta ka di w, ankèt sa a, paske jij enstriksyon an, pa bliye, se pa prèv non l ap chèche sou yon ansanm de bagay. Jij enstriksyon an la pou l chèche endis. Tande byen, jij enstriksyon an e pa prèv non l ap chèche. Jij enstriksyon an ap chèche endis. E se an fonksyon de endis yo kounye a l di oke dakò, oke dakò. Pwosè a pral louvri, kounye a apre sa, y a deside jwenn prèv, etsetera. Sa ki vin rive? Apati de oktòb kounye a, jij enstriksyon kòmanse tande moun. Men, li poko tande Arnel Joseph alepòk, rezon an trè senp, paske gen de ankèt w ap mennen, ou oblije pase pa anba, kòmsi pran, pa egzanp, yo tande nimewo 3 gang nan, yo tande nimewo 2 gang nan, yo tande yon seri de lòt moun, pa egzanp, ki te nan anviwònman Anèl, etsetera. Jiskaske le 25 janvye, jij enstriksyon an tande Anèl Joseph, trè sètènman. Te m di nou ke Anèl Joseph, misye vrèman deside kolabore avèk lajistis nan ka sa. Men, se pour le malheur de ses complices. Paske Anèl estime ke li se yon viktim de la sosyete. Èske gen de bagay ki motive l ki fè ke l deside di bon, li menm li pa gen pwoblèm, li pa gen anyen l ap kache, li menm l ap pataje sa ke li genyen? Enben li menm, l ap pataje enfòmasyon. Anèl Joseph, misye se la preuve par quatre que Haïti n'existe pas. Wè e kamarad la te di Ayiti pa egziste, e premye minis lan, misye montre nou ke, misye montre nou ke vrèman Ayiti a se pa yon bagay ki egziste. M ap ban nou kèk eleman n ap konprann. Anèl Joseph rele Arnel Joseph, pa vre? Misye rele Arnel Joseph. Pandan w wè tout moun ap di Anèl fè sesi, Anèl fè sela, etsetera, Anèl gen kontak avèk anpil, anpil moun anndan peyi a. Anèl gen kontak avèk moun ki nan pouvwa. Anèl gen kontak avèk moun ki nan opozisyon. Anèl Joseph gen bon rapò ke l devlope avèk moun ki se senatè de la Repiblik pwòch pouvwa, e l gen bon rapò ke l devlope avèk senatè de la Repiblik ki nan opozisyon avèk pouvwa. Anèl Joseph montre ke sistèm sa a li gen kontwòl li. Lè m ap gade, pa egzanp, wotè Anèl, Anèl se yon de peti tay, etsetera. Epi, w ap gade ki kalite kapasite misye genyen, mizanplas li fè, jan ke misye te genyen yon ansanm de pwoteksyon.